Yon madi maten, pa menm sonje poukisa nou bougonnen. M ap ret. Ti retay kòman santi w? Adye, manman mouri kite nou de nan kay, e kounye a men w malad manman m pa konn kisa m ap fè. Adye Bondye. Vwazinay se fanmi. Sa lòt la gen m tande l ap rele konsa. Kote nou, kote nou, kote nou, kote nou, kote nou? Men nou wi vwazen. Epa m tande nou gen pwoblèm. Se pa ti retay ki leve depi maten byen pwòp kounye a men lakòl tèt fè mal menm kòrèy li pa ka kenbe non. Gete koza moun yo mezanmi. Ti retay, sa w gen pitit? Oh oh, epa se plenn pit la plenn mezanmi. Ti retay, sa w genyen? Se pandan m ale nan tè a Tonbilgwo a, men ke i te mang. Epi, mwen lè m voye je m, m wè i tou de blan. Epi. Kouman? Tou de blan? Wi, fè m ha. Bilgo ki fè w tout bagay sa? Wi, depi lè sa m pa santi m byen. Bilgo ki fè w sa? Ann al chache Bilgo kote l ye a. Jodi a sa fò i fini nan kanton an. Mache piti. Mache. Ki bagay sa? Aprè 3 jou m apre rale. Min gon mòd. Lè w rale yo, yo pa bay gwo chabon menm. Kounye a, men sa li, si ban m 5 sak. Si ban m 5 sak, a vann manmi la 500 dola. 500 dola, an wè, 2 manmi la prèske ban m yon sak diri, wi. An, 2 manmi a prèske ban m 2, li pa ban m 2 demi diri, l ap ban m yon demi ak yon ka. Oh, lavi a chè. Lavi a chè, serye. Men kanmenm pito fè chabon an. Yon sèl bagay m pa renmen. Lè m fin koupe bwa a, se inondasyon m pa renmen. Se ewozyon an m pa renmen. Lè w tande w fin koupe bwa yo, epi tè a rete chèch. Aprè fè chabon sa, m pap fè ankò non. M pap fè ankò pase fò m kite pye bwa pou lapli tonbe. Bonswa ton Bilgo. Bonswa pitan mwen. Kote w soti? Ay, anwo a m soti. Kòman kò a ye? Nou la wi. Enben, m pap rete non ton Bilgo. S on bagay m tande m vin di w. Wi. Ok. Pita tant e de tant dèfen Alifis la ki malad. Wi. Kounye a, wi. Kounye a m tande yo di konsa ò se ou k ap touye l. Menm kite y ap fè rasanbleman anba pou yo ka vini la pou yo vin rache w. Ki bagay? M pa rete non, se sa m te vin di w, m ale. Hunhun! Y ap fè rasanbleman pou yo vin touye m. Yo mwen mesye, inosan san defans. Depi m konnen m leve, m twouve manman m pwotestan, m twouve papa m anglikan, m twouve grann m advantis, m twouve vwazinaj an masonlòj. Epi yo di m galipòt. Mwen galipòt la mezanmi. Humm bon m retire kò m papa. Mwen menm! Mwen galipòt la? Mwen menm? Galipòt? Hey! Se pou Bilgo peye frekan li fè nan kanton an, pa gen dwa li fè frekan sila. Li pran pita moun li vle tire li, lage ki bagay konsa. Men Bilgo, men men. Oh! Mesye, sa nou genyen? Oh, mesye, nou resevwa yon nouvèl? Ou pa ka mechan konsa. Mechan poukisa? W ap tiye ti retay. Mwen menm? Wi. Poukisa? Pita nan jaden w, yon grenn mang li pran, ou vle tiye l pou sa. Ah! Mezanmi, pou dat m ansanm ak nou la, mezanmi, mwen te ka tiye ti retay. M pa te ka fè sa, mezanmi. Ti retay se moun pa m. Timoun lakay, mezanmi, m pa t ka fè sa. Nou gen yon pwoblèm nou vle regle dèyè la. N ap pase a, men pase non. Kòman pase a? Kòman pase a? Se ou nou vin chache la wi. Pase pou ki? N ap pral ak pou n ap tiye w jodi a. Jodi a se dènye jou nan kanton. Oh oh! Dè a manman kite wi. Nou dè a manman kite wi. Ou anvi manje. Oh! Mezanmi! Mezanmi! Sa, jan m te byen ak Alifis, mezanmi, m pa t ap fè ti retay sa, mezanmi. Oh oh! Epi nou vini pou nou tiye m. Mezanmi, m pa bezwen tiye m pou sa, mezanmi. Kòmsi ou konprann m te ka fè Alifis yon bagay ki pa bon. Se mwen menm ki Bilgo. On y va.